Ayisyen, Ayisyen, Konbi, Konbi. Samdi 25 jen 2022 ramne onzyèm anivèsè mouvman sosyal Solèy Leve. Di nou Luno Robiliard kisa sa vle di pou ou? Bon, sa vle di yon long dat, yon long mach. E Konbit Solèy Leve se yon mouvman sosyal ki te pran nesans nan Site Solèy yon 25 jen 2011. E misyon mouvman se vrèman kòman kapab inifye tout popilasyon Site Solèy la ki se yon kominote ki toujou, toujou divize pa blòk. E se gade kòman nou kapab itilize de bon enèji ki gen nan zòn yo, de pwofesyonèl, de etidyan, de elèv, e de notab pou ke nou kapab antre e m kapab di viv ansanm nan e nosyon konbit la nan mitan popilasyon an. E depi lò e nou ap aprann sou metodoloji sa ki rele konbit ke anpil moun konnen, yo fè referans avèk li nan agrikilti, men nou vin pa konprann ke konbit la se tout yon mòd de vi, konbit la se ayisyen. E mwen menm pèsonèlman, mwen te gen lonè pou m te fè yon rechèch sou sa, pou pwogram metriz mwen, se sou konbit mwen te fè l. E mwen rive konprann kantite richès ki genyen anndan sistèm sa ke ayisyen genyen. Nou kwè chak peyi gen fòs pa yo, chak peyi gen kontra sosyal pa yo. E pou Ayiti a, nou kwè se konbit. Konbit se kontra sosyal ayisyen pou chanje Ayiti. Men malerezman, nou toujou pyetine sa nou genyen. E mouvman sa te pran nesans lan, mete anpil gwoup ansanm. M sonje nou t ap fete senkyèm lanivèsè mouvman sa. E se te pou nou te kreye yon sòt de magazin. Paske youn nan bagay nou te grandi nan kominote a nou jwenn, nou pa t jwenn anyen pozitif ki sanse ekri sou kominote sa. Si yon moun fè rechèch sou Site Solèy, sa w ap wè se gang, se vyolans, se mizè. E nou menm ki te grandi nan kominote sa, nou te wè gen plis ke sa. E epi apati de la nou te kreye yon dokiman ke nou te pibliye, dayè l te gratis, yon bèl dokiman ki pale, ki nou te mete enpe nan bagay pozitif k ap pase nan site yo. E lè pou nou te fè magazin sa, se yon bagay ki te koute nou anviwon 10,000 dola ameriken. Nan mwens ke 3 mwa, nou te ranmase lajan sa nan kominote yo. Tout moun t ap kontribye sa yo genyen. E la nou te kòmanse wè ki pouvwa ke nou genyen lè nou ap travay ansanm, lè nou mete resous nou yo ansanm. Epi la nou te lanse youn nan pi gwo pwojè kominotè ki janm lanse nan peyi Dayiti, ki se pwojè Konbit Bibliyotèk Site Solèy. Lide se konstwi pi gwo bibliyotèk peyi a andedan Site Solèy. E nou te sòti avèk li nan rèv la, nou te antre li nan reyalite a. Nan moman n ap pale la, se yon pwojè ki gen anviwon 6,000 donatè. E nou gentan konekte anviwon 26 milyon goud. Si pa t gen ensekirite nan peyi a e nan Site Solèy, nou t ap gentan fini pwojè sa pou n te vrèman bay yon pwojè ki senbolize solidarite, ki senbolize Ayisyen anndan peyi a. E lane pase te 10 an konbit, se te 10 an konbit te Solèy Leve, nou te deside pou n te wè konbit la nan lòt nivo, nan lòt etap. Paske nou gen anpil demann atravè peyi a, de òganizasyon, de jèn pwofesyonèl patou nan peyi a ki ap envite nou pou n vin swa vin fè fòmasyon, atelye, konferans, sitou sou konn kòman yo kapab itilize konbit la kòm yon veritab zouti pou devlòpman kominote yo. Men nou konsyan ke gen anpil bagay ke nou poko genyen, ke nou dwe genyen yo. E lane pase pou dizyèm lanivèsè, nou te fè yon atelye kote nou te envite yon ansanm de lidè vin reflechi ansanm kòman nou kapab itilize zouti konbit sa pou yon vrèman yon transfòmasyon sosyal, yon chanjman enklizif nan peyi Dayiti. E ane pase a, jounen an pa t fasil, jounen an te long anpil, men nou pa t ka fini avèk tout travay ke nou te gen pou nou fè. Pou onzyèm lanivèsè sa, nou pran tout leson ke nou te aprann nan atelye ke nou te fè lane dènyè yo. Pa egzanp, youn nan rekòmandasyon an, se reyisi kreye yon estrikti ki ase laj, pi laj ke Konbit Solèy Leve, ki kapab ede travay sa ale pi lwen nan peyi a. So, atelye a ane pase te bay nesans avèk gwoup Konbit. Gwoup Konbit ki la pou akonpanye, pou idantifye, pou fòme, pou sansibilize e tout Ayisyen ke nou kapab rankontre sou valè konbit sa, sou aplikasyon e konbit sa. E se konsa, ane sa a, nou retounen ankò, nou gen yon karantèn, yon senkantèn jèn e pwofesyonèl ke nou envite la. Nou mete yo an 3 gwoup ki ap reflechi sou 3 tematik diferan. Kòman konbit la kapab tounen yon sòt de zouti edikatif pou antre nan yon kourikouloum pou nou kapab enfliyanse edikasyon timoun yo avèk jèn yo. Paske konbit la gen yon ansanm de valè, lè patisipasyon, kolaborasyon, ekite, transparans, se de vrè valè ayisyèn. Men kòman atravè konbit sa ke nou kapab enfliyanse sistèm edikasyon timoun nou yo avèk jèn nou yo nan nivo kominote yo. Nou p ap pale de sistèm edikasyon nasyonal la, n ap pale kòman ki efò ke nou kapab fè antanke sitwayen pou nou pataje ansanm de valè sa yo, pou nou enkilke valè sa yo nan jèn nou yo k ap grandi nan kominote yo. Sa se premye atelye a. Gon dezyèm atelye ki ap reflechi kòman ke konbit la, kòman ke pwofesyonèl, enstitisyon, ak òganizasyon ayisyen yo kapab itilize valè konbit yo pou yo plis efikas nan travay ke yo ap fè. Alò gen yon gwoup ki ap reflechi sou sa, e gen yon twazyèm gwoup ki gade ki wè avèk kesyon de gouvènans e politik piblik. Se kòman jounen jodi a nou menm Ayisyen nou kapab, avèk tout valè sa yo ke nou gen atravè konbit la, nou kapab, e m kapab di enkilke ansanm de valè sa yo nan gouvènans lokal la, e nan politik piblik la, kòman moun yo kapab plis transparan nan travay ke yo ap fè, kòman travay yo kapab plis patisipatif, kòman yo ka plis kolaboratif. Se tout bagay sa yo ke nan dezyèm jounen sa a ke nou ap travay sou li. Byen si, e nou gen yon pri ke nou kreye depi an 2014 ki rele Prim pou Chanjman, Cité Soleil Peace Prize, ki rekonèt jèn gason, jèn fanm òdinè ke moun pa fòseman konnen kòm lidè, k ap fè de bon travay enteresan nan yon kote tankou Site Solèy. E chak ane, e gen yon komite ki seleksyone yon kantite nan jèn sa yo, e nou rekonèt yo, e nou onore yo. E aprè midi an, nou pral genyen nevyèm, m kwè se nevyèm edisyon an, seremoni an ap fèt aprè midi an, kote nou pral onore 3 jèn Site Solèy ki fè de bon travay pou ane 2022 a. Aprè atelye sa yo fin òganize, kisa ke nou konte fè avèk rekòmandasyon sa yo? E premyèman, nou genyen atelye yo ap travay, nou genyen de moun ki ap pran de nòt seryezman, aprè sa yo pral gen pou yo prezante travay yo e apati de 3 zè. E nou pral repran rekòmandasyon sa yo, nou pral kontinye fè travay la, rete an kontak avèk moun sa yo an pèmanans e konsilte de lòt moun pou nou kapab reyisi, kapab monte yon seri de atelye de fòmasyon, de atelye dechanj e pou nou mete nou a dispozisyon rès peyi a. Menm jan nou kòmanse gen yon pakèt gwoup ki ap envite nou al fè fòmasyon, lè sa nou gen de zouti ki se pa sèlman nou menm, men se tout yon ansanm de òganizasyon, de pwofesyonèl, de etidyan ki mete ansanm, ki kreye yo. Epi pou nou mache pou n al fè yo. Nou fon apèl avèk jèn pwofesyonèl etidyan ayisyen yo pou yo mete de lè a dispozisyon gwoup Konbit pou nou kapab mache nan peyi a, pou nou al bay kontribisyon nou toupatou anndan peyi a. Luno, depi kèlke tan nou ap swiv nan kominote nou an, gang ap goumen avèk gang, katye ap goumen avèk katye. Èske ou kwè vrèman pwojè Konbit sa a, èske vrèman ou kwè se yon bagay ki ap rive antre nan Ayiti? Se vre nou te genyen men nou pèdi l. Men jan avèk tout dechire ki genyen nan kominote nou yo, avèk tout divizyon ki genyen antre katye avèk katye, èske ou rete kwè ke yon mouvman konsa li menm l ap rive entegre, reentegre nan kominote a? Wè, anpil fwa moun yo gade pwoblèm ke nou gen kounye a yo, moun yo panse se yo k pwoblèm nan. Sa se pa pwoblèm nan, sa se de konsekans de pwoblèm nan. Vrè pwoblèm yo se yo anrasine avèk yon ansanm de pwatik, de move pwatik nan kominote a, yon ansanm de kote nou kanpe nou pa pran de zaksyon. Pa egzanp, lè ou gade yon kominote, ann pran le ka, bon, jis pran Site Solèy oubyen nou pran Matisan. Ou gen yon kominote konsa ki gen pa egzanp Matisan ki gen anviwon 100 a 150 mil moun k ap viv ladan li. E nan pa genyen bon lekòl pwofesyonèl, pa genyen bon sant lwazi, pa genyen bon ankadreman pou jenn yo. E anpil nan timoun yo pa ale lekòl, paran yo p ap travay. Alò ki rezilta ke nou k ap tann la? Sa vle di, kesyon de pwoblèm de gang nou gen nan peyi a la, se pa yon bagay ke nou ap kreye jodi a, se de bagay n ap kreye, n ap mete de pyon pou nou rekòlte jounen jodi a. Epi ou vin jwenn yon pakèt jenn, yon pakèt lidè nan nivo kominote yo ki trè vilnerab, epi ou gen politisyen malfwa ki mal entansyone, ki pa renmen Ayiti, epi ki itilize moun sa yo. Kesyon de konbit lan li menm li pa wè dirèkteman avèk de pwoblèm ke n ap viv kounye a yo. N ap antisipe de pwoblèm ki ap vin sou nou nan 10 an. Jèn timoun ki gen 10 an kounye a, nan 10 an l ap gen 20 an. Ki sitwayen nou bezwen genyen nan 20 an? Ebyen se timoun sa yo nou bezwen travay avèk yo jounen jodi a, pou ke nou kreye yon lòt anviwònman pou yo, pou ke se pa yo menm ki vin de gang, de chèf, de bandi nan 20 an k ap vin la yo. Byen si nou bezwen travay avèk pwofesyonèl yo toujou, tou, paske nou gen atelye k ap travay sou sa. Òganizasyon yo, lekòl yo, peristil yo, legliz yo, kisa nou kapab fè pou nou chanje konpòteman nou, pou nou kapab edike popilasyon ke nou ap desèvi yo mye, pou nou enfliyanse lavi yo, pou nou pa jwenn de sa yo kòm de pwodui. E n ap pale de kesyon de bon gouvènans tou. Si gen bon gouvènans nan peyi a, gen yon ta de bagay nou tonbe ladan, nou p ap tonbe ladan. Yon kesyon de ensekirite, se yon kesyon pwoblèm de gouvènans ki genyen. Kòman w fè gen yon teritwa ou pa an mezi pou w gen kontwòl moun k ap viv sou teritwa? Gen pwoblèm de gouvènans. E gouvènans ke nou gen jounen jodi a ann Ayiti, nou kapab wè se, nou gen de modèl ki enpòte, nou gen de modèl ki pa fòseman wè avèk valè ayisyen. Ou gen yon peyi kote Ayisyen ap pèdi kilès yo ye. E kounye a la, sa nou bezwen fè jounen jodi a, se rekonstwi Ayisyen. Se gade Ayisyen an yon lòt jan. Kisa ki redefini Ayisyen? Redefini rèv Ayisyen. E kòman ansanm n ap travay pou nou ede Ayisyen konstwi rèv yo. Yon rèv ekitab, yon rèv dirab, pou ke Ayisyen santi li alèz nan po l, pou ke peyi sa nou genyen an, pou ke se nou menm ki mete pou nou chanje l.